Bonswa tout moun, kòman nou ye? Alò, jodi a n ap rekòmanse avèk seri de videyo kote ke nou te pwomèt ou kòman ou kapab kreye yon aplikasyon san ke ou pa ekri yon liy kòd menm. Alò, san nou pa pèdi twòp tan, nou prale dirèkteman sou Chrome. Nou prale dirèkteman sou Chrome, donk n ap ekri Kodular. Ok, epi l ap parèt anba la ki make Kodular Creator. Epi w ap klike sou li. Imedyatman ke w klike sou li, donk li pral vin ba ou yon paj konsa. Kote ke nan paj sa a, donk w ap wè ke yo make, kote yo make Create App, Create Apps. Ok? Donk, lòske ou klike sou Create App, si toutfwa ou poko gen yon kont, donk l ap mande pou kapab kreye yon kont. Ok? Ou prale, w ap kapab, l ap mande w pou kapab konekte. Si ou gen yon kont, w ap konekte. Si ou pa gen yon kont tou, donk w ap bezwen pou kreye yon kont. Alò, pou kreye yon kont, w ap klike sou Create Account, oubyen tou, si toutfwa ou gen yon kont Google, donk ou kapab konekte avèk kont Google ou. Si toutfwa tou ou gen yon kont GitHub, ou kapab konekte ansanm avèk kont GitHub ou a. Ok. E mwen menm, mwen gen yon kont, men m p ap itilize kont sa a. Donk, mwen prale kreye yon kont pou kapab wè egzakteman kòman ou kapab kreye yon kont. Ok. Ann ale. M ap ekri non m, ki se Willemwend Maxi. Epi, m ap mete yon email ki se Bemax Multiservice. Epi, m ap voye l ale. Epi, m ap kreye yon senya. Ok, m ap mete yon senya ki se, pa egzanp, Bermax. Bermax. Mete 2024. Ok, m ap pran menm bagay la ankò. M ap mete l anba, m ap mete Bermax 2024. Epi m ap aksepte tèm ditilizasyon an. Epi m ap di kreye yon kont. E vwala, li pral kreye kont lan pou mwen. Ok, trè trè senp, li di konfimasyon email to sandbox, sa vle di yo voye email la nan sandbox, nan mesaj sou kont email mwen an. Ok. Si m fè sa, m ap pral eseye konekte pou mwen. Èske l p ap mande pou m kapab konfime kont mwen an? M wè sa y ap di m. Ok, yo di m konsa ke email la, donk li demande d'activation. Donk m prale pou m kapab al chache email la pou mwen kapab aktive e pou mwen kapab otorize kont lan li menm li kreye. Ok. Ann gade pou m wè, èske m poko resevwa l? Kote l ye? Èske l nan pwomosyon? Ban m wè, ban m wè, ban m wè. M poko resevwa email la non, moun yo. Update. Non, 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 non. M poko resevwa email la. M poko resevwa email la. M poko non. Sa k pase, email la poko rive? Email la poko vini. M pa konnen sa k pase. Mwen email la poko vini non. Email de konfimasyon an, m ap tann li. Ban m eseye aktyalize ankò. Donk, anpil fwa, donk, li kapab pran yon ti tan pou l vini. Men, depi ke l vini, ou fè aktyalizasyon an, ou fè aktivasyon an, donk l ap bay. M al gade nan spam pou m wè èske l pa vini nan spam. Vwala, wè! Donk, li ale dirèkteman nan spam. Donk, mwen oblije ale nan spam e mwen jwenn li. Donk, m prale, m ap di konfimasyon. M ap konfime kont lan. Ok, ok. Dirèkteman, m ap klike sou konfimasyon. This message, ok, it looks safe. Ok. Not spam. Ok, m di li pa yon spam. M pa konprann jiska prezan, mwen pa wè ke mwen ka louvri mesaj la. Malgre m di li pa yon spam. Gade pou mwen kote l ye. Kodular. Konfime. Vwala. Ok, konfimasyon. Konfimasyon kont lan, li fèt nòmalman. Mwen eseye isi. Mwen di Dulal. Dulal Creator. Mwen monte sou li. Sou navigatè bò isit pou mwen. Kisa egzakteman ke l ap di m. Ok. Li di m pou m kapab konekte ak Dulal. M ap di konekte avèk kont lan, pou m wè sa ke l ap di m. M al eseye monte avèk kont lan dirèkteman. Li mande m pou m kapab otorize, mwen otorize l. M ap wè egzakteman kisa ke l ap di m. M ap aksepte tèm yo. M aksepte tèm yo. Epi li di m ann ale. Vwala. Donk, mwen ouvè Cordulal sou egzakteman e menm kont Gmail la. Alò, se konsa pou kapab kreye yon kont Cordulal. Donk, nou ale nan pwochèn videyo a. Donk, nou pral antre dirèkteman. Donk, kòman ou kapab enstale aplikasyon konpayon Cordulal la sou telefòn ou. Mèsi, n ap wè nan pwochen videyo a.